E cheri m pa lwen. Ou anfòm? Wi. E sèl sa t ap di? Waw. Ou konnen m rele ou la cheri. Ou konnen w gen yon achitekti ki vrèman nòmal? Pou sa w rele m la? Men cheri, kisa w te vle m di w ankò? Bon se yon bagay serye w t ap di m wi. Bon e madanm mwen ou ye. Bonsoir. Bonsoir. Kijan w ye? Anfòm wi e ou? Anfòm. E ou konn poukisa m vin la jodi an? M poko konnen non. Ok. Ou pral konnen. Mwen vin felisite w. Paske ou vrèman gon kalite lakay ou ki atire m. Sa li fè w? Li atire m. Li atire w? Li atire m. Ah padon. Ou menm tou banm gon kalite nan ou ki atire m. Ou konnen m vrèman renmen w. E sa fè w pa gen kote pou met kò w la? Oh, ou gentan wè sa. Mwen menm tou mwen renmen w. Ok. Konnen m gon òf pou m fè w. Pale cho. Gon machin m pral chanje la. Ki mak machin ou renmen? Di m sa w anvi fè anvan. So, m pral chanje machin, so mwen vle fè w kado youn. Ou pral chanje machin ou pou fè m kado youn epi w ap mande m ki mak m renmen. W ap ban m yon machin ou konnen k ap nan gou m. Oh Ebyen bagay sa pa bon vre. E pa fanm nan pa vin anbrase m. E pa fanm nan pa vin bo m. M pa ka konprann bagay sa. Non, lòt kontwòl, lòt kontwòl, lòt kontwòl. An pasan, mete nimewo mwen. Pa rele m. M ap fè sa. Dakò. Ou ta sa fè 3 chyen ap mache sou mwen. Oh oh, gade m tout anrejistre la. Pa yon kaka la non konpon. Bon, pou lòt vwè, gade pou l chanje, fanfan. Chè, jan mwen a la vre papa, li ka chanje. Nou pa bay grab jan ankò. Non, pa bay konsa monchè. Ah. Vin ranse avèk. Chè. Bon, ou di, bout sa ou mòn fè ou non menm. Yo, bagay la pa konsa non papa. Yo, ou di, m te pran ti bi la papa, ou ta pa wout non non papa. Ah non, wè la baz, m rive la papa. Non, non. E la n prale menn? La n prale kisa? Tann dat w ap fè m mache nou rache la. M ale tande papa. Chérie. Wi chéri. Waw. Ou fè m santi m ap viv. Ou fè m santi m nan yon lòt mond. M p ap ba w manti. Se kounye a m kòmanse santi kijan w renmen m tout bon vre. Ebyen cheri, pa pou sa nou te ansanm? Waw, m pa t panse sa. M pa t panse si w te ka fè tout sakrifis sa yo pou mwen. Waw, m p ap ba w manti Ponpon. Ou chanje m konplètman. Paske se premye fwa m jwenn yon fi ki fè tout sakrifis sa yo pou mwen konsa. M pa wè kòman m ta di w ankò kijan m santi m ap viv. Ponpon, waw, mwen bò kote w, franchman, m santi m pa gen mo ankò. E m p ap ba w manti, menm si m ta gen mo nan moman sa la, m pa kwè m t ap gen ase langaj pou m te fè w santi kijan kè m kontan. M konprann cheri. Waw. Bonbon, ou fè m santi m ap viv cheri. Gade ou mennen m yon kote, waw, van pa soufle, Solèy pa leve. Franchman, m pa t janm panse sa, Ponpon. Ebyen cheri, m di w sa. M kontan pou w gade m di w m ap mennen w yon kote ou pa menm reflechi menm. Sa vle di konfyans ke w fè m. Ou pa menm reflechi ou aksepte vini. M byen kontan sa. Mwen renmen w, Ponpon. E m konnen. Vrèman regrèt m t ap fè w soufri konsa wi. Waw, yon sipè tankou w merite yon sipriz. Lanmou malere pa rezime an flè, li rezime an legim. Je t'aime chérie. Merci chérie. Waw franchman m paka eksplike w a kèl pwen ke m kontan pou m genyen w nan vi m. Pye w ban mwen l m renmen l. Gad kijan fi w ap gade m nan. M achte kredi. Gad yon ti malere. Sa w gen la menm? Gad yon ti malere Bondye. Tout tan Bondye mete, m ap pase la m jwenn ou chita la. Tout tan Bondye m vin la m jwenn ou chita la. Sa k fè w pa fè tankou m pou w ka vin yon gran nèg tankou m. Se mwen menm wi ke yo te toujou konn ap imilye m la. Gade l. Lè yo kwit mayi moulen lakay ou, ou fè fèt. Lè ke yo kwit diri menm, w ap santi w a. Hey! Gade pwoblèm mesye. Nèg la chita la, ou pa fè anyen, sanw pa itil. Poukisa ou pa chache yon travay pou fè? Mwen travay m travay ki rann ke m vin yon fiti gran nèg wi. Ga, m ap pale avè w wi. Ban m di w brother, poukisa ou pa regle aktivite pa w? Just kite m jan m ye a man. Non men se yon travay pou chache pou moun sispann imilye w. Chita la pa itil tèt ou anyen. Ou chita la ou pa fè anyen sifi ke moun lakay ou pa di w pa ba w demi kiyè diri e demi kiyè mayi kwi ou pa vin santi w alèz. Yo, ou wè menn si ou pa chache yon bagay pou fè, w ap rete jan w ye a, mwen menm imilye ke yo te konn imilye m. M leve tèt mwen pou wè m vin moun m ye a. M vin gen fanm, chak jou ke m gen yon kalte fanm. Chak jou, chak jou. M bon kou ou wè kounye a la, ou wè kounye a se mwen menm k ap refize yo, k ap pouse yo sou mwen, m konn ap di yo konsa ke m pa bezwen bouch poze sou mwen. Brother, ban m di w, chimen w fè a, èske w panse Bondye pran pa nan sa w ap fè yo? Ebyen se paske Bondye wè ke yo t ap imilye m twòp. M pa deside rete tande, la a pa pou mwen. Kòman sa cheri? Sa salopri a fè la? Banm swiv li poul pa wèm. Cheri! Che! Se pa anyen m fè. An palan de sa, depi m piti, e ou potko fèt non, depi m piti mwen konn manman w t ap al kay dyab, t ap mache kay dyab. Antone pou yo fè l gran fanm se yon pran lougawou e yo ba l. Ayayay mwen nèg kraze mwen se sou do l la lakay mwen pou l ale. M ap fout tchwe l frèt. M ap tchwe l frèt. Mwen m di w sa. E sou do lakay mwen pou l ale. Mwen m pap bon m di w pawòl tou. Ou wè ke yo kwit mayi moulen lakay ou, ke yo fè fèt, jou brèl la ap bouyi lakay ou. Nèg kraze m ti gason w ap santi w a. E malè pa chache yon bagay pou w fè. Non, ou pa bezwen pale non frè. M konprann sa w di a. Oh, m konprann tout bagay wi. An e nan dyab ou lage kò w? Grendon, grendon. Aprè m ap mache chèche w, kounya la m tande w al Montay Nwa. W al nan tou dyab. Pa vre? Montay Nwa? Ah, gade figi misye menn. Yo, ban m di w bagay, e ti jèn ou ye, men. Ou konnen m talman. Ti jèn ou ye, m di w sa. Ti jèn ou ye, ou ka travay. W ap di m yon ekip tenten yo bagay, menm si sa w te di m nan se vre, m wè moun ap mouri nan bank lan. Bon, di m kite bank lan, sa vle di. Wè sa w ap di m nan, li pa enterese m, frè. Li pa enterese w. Li pa enterese w. Ban m di w bagay. Tale, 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 ban m di w bagay. Manman m mouri, papa m mouri. E pa may pou m met pou m viv? An, may pou w met pou w viv la, e di nan dyab pou w foure kò w. Kounya la ou pral mache manje moun? M pa nan dyab non, men m chache mwayen pou m viv, baz. Ou pa nan dyab? Nan kisa w ye? E, mwen pasyan, wi. Ay travay sa yo mande pasyans. Ay ti pa mouye m pa ka mennen w move kote. A bon yo k mennen m li pa p. Nou mèt poze w la, ou pral bèl zanmi. Ou wè kote sa la, depi w vin la, ou pa ka pa jwenn solisyon. Ou pa ka pa jwenn solisyon zanmi. Ok, ban m di w yon bagay baz. E, m wè w pòz kòmsi pale anpil bagay, bagay mal montay nwa, sa sa gade w menn? Ah, ben ou nan dyab la vre. Ah, e sa m t ap chèche w nan dyab la vre. Non monchè, ban m pale avè w kolòn. Ann poze sa non. Pa manyen m frè. Pale pa manyen m. Ou pa ta santi l pi bon kòmsi se w ap mache di nan valè moun ou tande yo di k lougawou nan peyi a. Ou janm wè yo mouri zanmi? Ah, ok. Ah monchè, ok, ok. Ou prefere yo di w vòlè oubyen masisi? Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen krent anyen. Depi ti pa mouye, mennen w yon kote la pou vin jere tout sa w gen bezwen zanmi. Wi, se vre m konnen vòlè w ka mouri vre, w ka mouri nan vòlè a. Men baz, ban m di w, masisi a pa mal. Masisi a pa mal frè. Pandan w ap di sa, ban m di w yon bagay. Sa e vi prive m li ye tou wi. M konnen w pral pale tenten. Sa bon sa m t ap di w.